Gen anpil moun ki ap poze tèt yo kesyon, kijan gwoup etranje fè antre nan peyi a epi atake yon prezidan? Èske sekirite yo se lespri yo pa te genyen ki fè yo kite yon gwoup moun vin antre pran prezidan yo fasilman konsa san okenn goumen? Oswa èske kote ki genyen konplo, chen pa jape? An nou gade estrateji mèsenè yo sou kijan yo te asasine prezidan Jovenel Moïse e kijan sekirite otorite yo te kenbe nèg sa yo. Telespektatè m yo, byenveni a yon lòt videyo. Si se yon nouvo espektatè, abòne sou chanèl sa a pou plis videyo. Anpil bal ap tire aprè ke yo te asasine Jovenel Moïse. Aprè 36 èdtan, yon gwoup plis ke 2 douzèn Kolonbyen avèk 2 sitizèn ameriken te arete e gen nan yo ki te mouri. Men kijan sa te fèt selon yon moun ki te fè eksperyans avèk operasyon an pou yo te kapab trake nèg sa yo. Videyo sa a ki montre jou swa sa kote prezidan Jovenel Moïse te mouri te vin vrèman popilè kote sispèk yo te di se yon operasyon DEA ki ap fèt. Aprè gen moun ki te wè yon gwoup de 5 machin konsa ki te ap deplase soti nan zòn nan, men yo pa konnen pi devan ke genyen yon pyèj k ap tann yo. Pandan machin yo ap vwayaje nan wout Kenskòf la, genyen yon baraj ki te ap tann nèg sa yo. Fòs sekirite yo ki te la tankou polis p ap kite nèg sa yo pase san goumen. Lè mèsenè yo rive, yo reyalize ke yo pa ka avanse ankò, yo kanpe ke nou kapab wè nan videyo sa a. Gen yon sous ki fè nou konnen ke mèsenè yo desann machin yo epi yo ale nan kay sa a ke nou ap gade la a. Yo kouri epi yo ale nan dezyèm etaj la. E se nan kay sa a ke mèsenè yo te kòmanse ap defann tèt yo, tire dèyè polis avèk anpil lòt bagay. Men polis yo ki konnen ke nèg sa yo pa genyen manje avèk dlo nan men yo pou sipòte yo, polis yo deside ke y ap tann yo paske depi yo grangou, yo swaf, yo prèske mouri ak chalè, y ap vini kanmenm. Aprè 12 èdtan kote mèsenè yo pase bon ti mizè nan chalè, polis yo kòmanse ap voye gaz lakrimojèn nan kay la. Mèsenè yo kòmanse pa ka sipòte. Sa vin fòse mèsenè yo pou yo kapab negosye. Yo voye 4 nèg deyò, ki enkli nèg sa a ki se yon Ayisyen Ameriken ke polis yo te arete, avèk lòt polis ke yo te kenbe an otaj. Gen yon sous ki fè nou konnen ke pandan negosyasyon an ap fèt, genyen yon gwoup de Kolonbyen ki ale dèyè kay la, yo moute sou yon mach eskalye kote yo tonbe dirèkteman nan yon direksyon ki etranj. Petèt 100 mèt de distans konsa kote mèsenè yo te ye a, te genyen yon anbasad pou peyi Taywann ki te nan zòn nan. E sous la fè nou konnen ke nèg sa yo te ale paske li p ap fasil pou polis ayisyen yo antre la. Lè yo rive nan anbasad la, yo te jwenn 2 sekirite la, yo mare nèg yo epi yo antre. Men pa te genyen okenn moun andedan anbasad la. Polis yo la menm antoure anbasad la epi yo kontinye ap siveye lòt kay la anba kote Kolonbyen yo te ye a, ke yo kwè ke genyen kèk Kolonbyen ki petèt kapab toujou andedan. Se lè konnya pou yo kapab antre. Genyen yon ti gwoup nan polis yo ki te kòmanse ap pase pa anba, men ki te rankontre pa anpil bal nan men kèk nan mèsenè yo ki te ap tire sou yo ke ou kapab wè la. Nèg yo fè konbyen èdtan ap tire, e bal sa yo kraze fenèt, mi, dal ak anpil lòt bagay. Gouvènman an di pou pi piti genyen 3 Kolonbyen ki mouri nan goumen an. Taywann bay pèmisyon pou otorite yo antre nan anbasad la. Sous la fè nou konnen ke yo tcheke kamera yo epi yo wè ke prèske yon douzèn Kolonbyen ki te andedan yon chanm. E otorite sekirite yo p ap bay legen sa san goumen. E genyen prè de demi douzèn ki toujou nan kouri. Selon ankèt ki ap fèt, Joseph Vincent ki se Ayisyen Ameriken di konsa li pa te nan operasyon an, li sèlman te la pou li te kapab tradwi, e daprè sous sa yo fè nou konnen ke Joseph Vincent te ap travay pou DEA nan peyi Etazini pou plizyè ane. Sous la fè nou konnen ke Christian Emmanuel Sanon kapab yonn nan antèt asasinasyon sa a, e gouvènman yo di ke li te vwayaje nan yon djèt prive depi nan mwa jen, kote li te antoure pa anpil akò sekirite, kote li te vle pou Jovenel Moïse te kapab arete, se dekwa pou li te kapab ranplase Jovenel Moïse. Nan moman an la, yo fè konnen ke nèg sa yo avèk tout premye minis lan ap goumen pou pouvwa. Daprè konstitisyon peyi a, si ta va genyen yon bagay konsa ki ta va rive ke prezidan an demisyone oswa mouri, se premye minis lan ki genyen dwa sa a pou li kapab aranje eleksyon. Men pou w kapab kenbe nenpòt pòs nan gouvènman an, ou dwe jire avan. Depi ou poko jire, sa vle di ou poko genyen pouvwa pòs sa. Sous la fè nou konnen ke premye minis la poko te jire kòm premye minis lè yo te seleksyone l. Plis ke li poko te jire, kesyon ki vin poze, èske premye minis la genyen pouvwa sa a ke li deklare ke li genyen an kòm yon moun ki an tèt peyi a aktyèlman la? Nou pa fin si kijan bagay sa yo ap dewoule, men nan moman an la nou ap kontinye chache konnen tout sa ki pase. Mèsi paske ou te gade videyo sa a, abòne sou chanèl sa a pou plis videyo.